M pa ka wè sa k lal pou m ap kouri. M gen chèf dèyè m. M gen chèf dèyè m. Èske w sonje pawòl sa yo? Donk, mwen pa chonje sa m te konn di deja, paske sa se tan pase, men kounye a mwen nan prezan. Gen de nouvo. Sa vle di, pastè, tout sa w te konn di yo, ou pa sonje yo. Men kounye a, si w ap preche kounye a, èske w ap di menm pawòl yo? Mwen p ap di menm pawòl yo. Kisa k fè w p ap di menm pawòl yo kounye a? Donk, sa k fè mwen p ap di menm pawòl yo? Bondye, sa m ap di an, se pa mwen k konnen l, men se Bondye k konnen l. Se Bondye k konn si. Se Bondye k konn sa l ap mete anndan m, se Bondye k konn si, se Bondye k konn. Moun ki t ap di chite, ok, e pa chite n t ap di chite. An nou pa se yon kretyen k ap pale la. Sa vle di kisa, ti pastè? Sa vle di Bondye pa inifòm. Bondye pa inifòm. Oh waw, men vrè mo a. Mezanmi, wow. Kontinye pataje la. Se yon live 10 000 moun li ye wi. Jodi a n ap fè yon bèl live, byen ke lè a vrèman avanse, n a eskize m paske se pa fòt mwen. E fò n te fè yon ti pale, yon ti aranjman avan. Ebyen, nou ansanm avèk manman. Pou moun ki ap gade m yo, ki pa konn de kiyès m ap pale, gen moun ki gendwa pa konnen, gen dwa di, de kiyès w ap pale, m te ap di ti pastè, kiyès ti pastè a. M pral ba nou tande kèk sekans nan mesaj li te konn preche lè l te pi piti. Men, byen avan nou rive la, nou pral kouri lapriyè paske nou konnen nou pa janm fè anyen san lapriyè paske se Bondye ki tout nou, se Bondye ki tout nou, se li menm nou genyen. Li enpòtan pou nou envite l nan tout sa n ap fè. Li enpòtan pou nou envite l nan tout sa n ap fè. E nou pral priye pou nou mande Bondye direksyon e pou nou mande l prezans li e nan live sa. Alò, nou konnen nou gen pastè avè nou la, fò nou fè yon live ki toutafè. Mezanmi, ti pastè. Alò, depi w ap preche w tou pastè. Antouka, ou pral konn plis wi la, ou pral konn plis. Yo rele misye otorite, se paske li gon levanjil, alò mwen menm se konsa m konprann, li gon levanjil ki di, yon levanjil avèk tout flam, tout motivasyon, e ki te kraze rezo a nan yon tan. E m pral moutre w, m pral moutre w pèsonaj la. E otomatikman ou wè sa m pral moutre w la la, e w ap di tèt ou, o, mwen wè kiyès, mwen wè de kiyès frè e frè Nixon ap pale a. M pral moutre w, m pral moutre w, m pral moutre w, m pral moutre w. M pral moutre w, yes. Levanjil pou ap bay manti nan kòb Bondye a. Bondye pa janm nan bon oh Bondye. Men satan li menm e pa anyen l konnen bare moun sèlman. Bondye li menm sa l konnen li konnen beni moun bay moun fòs pou moun pou yo mache sou ènmi an. E sa k fè m ap di w sa, konvèti, repanti, Jezi ap retounen. Amen. Si w pa aksepte Jezi, w ap gen labou a sou pa m tande zanmi. Amen, si w gon bagay, ba li. Ou kite levanjil, e nan yon bon w ale. Ou kite levanjil, w al bay dyab manje w. Enben, e tèt ou pa t bezwen wi. Tèt ou pa t bezwen ki fò pou fè. Ou te ka, si w te detwi nou yon nouvo kreyati. Epi, piske ou panse ou pa yon nouvo kreyati, epi ou panse e pa yon bon pa pale kout sòlda, epi toutan. Fè sa pou wè ki bò w prale, pou wè si e pa nan lanfè. Pou wè si w pa manti si e pa nan lanfè w prale. M sonje lè m ap tande mesaj sa yo, epi m ap di tèt mwen, waw! Se nan televizyon m konn gade jan de timoun avèk flam sa yo. E m di, waw, Ayiti gen youn. Men jodi a, pou yon rezon, pou yon lòt, Bondye fè m kwaze avèk otorite ki yo bay non rele ti pastè. Gen plis nan istwa l ke sa w te ka imajine. E lè m ap gade manman ti pastè, otorite, istwa yo idantik. Yes, istwa yo idantik avèk istwa dyaman. Yo gen ti kote, yo gen kèk ti pwen an komen. Ebyen, nou pral pale ansanm avèk manman. pandan nou pral rive sou pastè talè, e sou otorite, e gen koze pou pale. Kòman w ye bèl manman? M byen gras a Dye. Yes. Jodi a se yon plezi pou mwen te antre an kontak ansanm avè w. Nou te fè yon bon ti pale yè ou avè n te pale? Yè. Yè. E kanmenm felisitasyon fò m di w li an piblik, paske anpil fwa nou menm kretyen, nou pa vle onore moun, n ap tann lè yon moun fè yon bagay ki yon moun maledve avè nou pou nou vin di entèl maledve. Men lè moun nan resevwa w byen tou, li merite felisitasyon paske se sa Bondye ansenye nou. E mwen kontan paske zantray ou bay yon beni, e li bay plizyè beni. Zantray ou bay yon moun k ap make tan l, zantray ou bay yon moun tankou pitit ou. E jodi a, e m kwè Ayiti oubyen Ayisyen si yo te konn apresye, tout moun ta dwe ap mande kote kote òm de Dye sa a ki te konn vin avèk vibran mesaj sa a. Ebyen, nou ansanm avè w e jodi a nou pral pale koze e sa pitit gason sa vle di pou ou. Sa l vle di pou ou. Lò chak fwa w gade l. Paske gen bagay yon timoun raple w. Nan timoun mwen yo chak fwa m gad youn, yo raple m kèk bagay. Jodi a m bezwen konnen, lè w gade, avanse la. Lè w gade, e, ki bebe bon non? Lorna Auguste. Auguste. Lè w gade Auguste, kisa w di tèt ou? Lè m gade, lè m gade Auguste, m wè Bondye rejistre li fidèl. Li fidèl. Ok, yes. E èske ou ka di pitit sa li se yon konsolasyon, li se yon espwa, li se kisa l ye pou ou? Kisa l reprezante pou ou? Bon, si m ta di apre Bondye, l plis ke konsolasyon. Apre Bondye? Wi. Ok, trè byen. Èske ou pa gen yon istwa touchan? E pase kanmenm, mwen menm m sonje istwa pa m, e manman m te esplike m yon pati nan istwa m. M kwè gon lè li ta pral ka ougan avè m, epi lè l rive ka ougan, yo ba l yon ti bokal, epi lè l ap soti deyò, gon gwo lapli, bokal la tonbe, li pa t menm gentan pase anyen sou mwen. Sa se istwa pa m. Mwen kenbe sa kòm yon temwanyaj. E chak timoun ou fè, ou gon istwa ansanm avè yo. Kèk fwa, gen timoun ou konn fè, gen nan timoun mwen yo mwen fè, lè manman an gen tranche, m gen yon grenn dola nan pòch mwen, sa ka menm sa rete kòm yon istwa. Si gon istwa pou ti pastè, oubyen si gon istwa pou Ogis oubyen otorite, ki istwa w sonje nan gwosès ou de Ogis? Bon, Ogis chaje istwa. Ok. Paske Ogis se apre 12 janvye m kwè m te ansent li, bagay yo pa t fasil. Ok. E non sèlman pou m ale pi lwen toujou, apre lè misye nan 3 zan, misye te pran yon so apre yon mak nan fwon li. E wotè ke l te sòti yon jou dimanch pandan m sot legliz, wotè a te pi wo ke bagay sa. Epi sou te gen nenpòt 3 gwo pil wòch, paske se kase yo te kase espas li a pou te wòch sa yo te soti anba tè, yo te kase yon kare an. M te voye l al achte, epi papa a genlè te potko mouri nan epòk sa, l fè yon rèl sou misye. Ah, papa misye mouri? Wi, lè l fè rèl sou misye, misye genlè pantan l tonbe. Lè l vin jwenn mwen a misye benyen san, mwen menm m pa konprann anyen, li ban m kout misye. Epi mwen m pa konprann anyen, lè a li di m se mwen ki t ap koz misye mouri. Bon, mwen m pa t konprann anyen, li aji sou mwen an kòlè li. Men apre yon nonm de tan, so sa vin aji sou li, l anfle. Men mwen menm nan mwen menm m di pou otè, wotè kote m soti a se yon wotè ki a otè de nenpòt 15 kilomèt. 15, a la hauteur de profondeur e l gen wòch. M di genlè Bondye se pran l pran misye l desann. Èske se lè sa mak nan fwonten li an? Wi. An mak sa? Wi. Ok. E desann li desann avè l epi genlè lè li vin mete yon kabann sou wòch yo epi l depoze misye men li pèmèt ke tèt misye ka kase pou montre m prèv. Paske wotè l soti a l ta dwe tou mouri. Ta dwe tou mouri. Wi. Epi apre sa misye anfle. Lè misye anfle yon jou m chonje yon jou vandredi epi m kouri mwen epi m sot nan dam lè m vini m jwenn li nan dimansyon l anfle an tout kò l anfle m di bon kanmenm fò m demen si Dye vle m pa gen kòb men fò m kouri lopital avè l paske papa te vin malad kokobe yon kote m di fò m kouri lopital avè misye m te gen yon ti goud nan men m m pran l m al kay mè a avè l mè 54 la lè m rive yo di misye pap ka tounen yo mennen m Dèlma 31 nan lopital mwen dòmi. Epi lè m vini m jwenn papa a mouri. Pandan misye lopital m kite l m kouri vini, m kite, lè m vini m jwenn papa a mouri. Papa a mouri? Papa a mouri. Paske papa a te malad, lè m vini m jwenn li mouri. Bon m ap kouri moute desann pou lanmò. Tann, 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 tann. Ban m poze w yon kesyon. Sa vle di ou le, men ou leve tout timoun sa yo san papa? Wi. Konbyen timoun ou gen kounye a? M gen 6 pitit. 6 pitit. Ti pastè se li ki premye? Non, ti pastè se katriyèm pitit. Katriyèm pitit la. Kisa w fè kòm aktivite? Paske istwa yo anpil, paske ou konnen m pap ka gentan pale tout koze. Kisa w fè kòm aktivite pou leve timoun sa yo? Bon, mwen menm, si m di w kòm sa m fè kòm aktivite, aprè lè papa te vin mouri, m vann kenèp, m vire sa m jwenn mwen fè, m pran eskont. Men m te vin rive yon peryòd, m di m pap pran eskont ankò, m te fè Bondye konfyans, m lapriyè. Lè m lapriyè, Bondye itilize moun ban mwen. On jès, ok. Kounya, n ap tounen, ban m rive sou manman koze a. Gen anpil moun ki di, ti pastè pa preche ankò, ti pastè kite levanjil la, yo pa tande li. E avan m al tounen sou ti pastè, ban m fè w reponn mwen kesyon sa, e te tanke granmoun. Lè yo pa janm tande ti pastè ankò, yo pa janm wè bagay li, ki sa k pase? Èske se paske ti pastè vin grandi, li di bon wout sa p ap bon pou mwen ankò, ki sa k pase? Non, mwen menm antanke manman, preche a, Bondye fè li pou l fè yon bagay pou mwen. Men an menm tan tou, se zafè Bondye li ye, m pa ka fè sa m vle avè l. Men lè m te vin wè misye sible, menm jan lemond antye te kontan tande l tou, se konsa ènmi an te pati dèyè li. Lè ènmi an pati dèyè l, m te wè misye, jan li a li timoun, se m ap lapriyè se vre, men gen de pafwa tou fò m chache pen an nan tan Bondye mete m lapriyè a, pou m ta pran jenou, pou m ta jene, m vin yon jan ralanti. Epi m te vin di, ban m kanpe misye pou prèch la, paske se pa preche fè mwen, men se vil demen, èske pou l toujou rete nan liy lan. Se pa misye k pa preche, men se mwen ki te entèdi kanpe preche a pou yon peryòd de tan. Ou te fè yon ti kanpe misye pou yon peryòd de tan. Oh, waw! M santi gen koze la. E sa te fè w mal, e otorite, lè manman w kanpe w, sitou ou gentan wè tout rezo ap pale de ou, sa, e sa te fè w mal? Donk, avan mwen reponn kesyon an, mwen salye tout moun k ap swiv mwen sou rezo a. Yes. Donk, sa pa t ban m pèn dèske manman m te kanpe m, paske tout sa k fèt, si se pa pou yon mal, se pou yon byen. Oh oh, gwo koze k ap pale a. Tann, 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 tann. Oh, epi, langaj pastè klè, papa. Ki klas misye ap fè? Ane a l pral fè sizyèm ane. Oh, oh, langaj pastè klè. Oh, ti pastè, se ou sa sa l fè la? Al di, avan l reponn kesyon an, ba l sa li. Tann mwen, tann, tann. Avan ou al pi lwen, ban m 7000 moun la. M a 6500 moun. Ban m 7000 moun la avan ti pastè pale. Nou ka fè l. Paske gen koze k pral pale la. E m pral gade pou mwen èske predikatè a toujou la? Èske si m bay ti pastè on sijè la, on tèm, èske l ap ka preche sou li? A men pral gen koze! Men tande, ou p ap ka chita gad koze sa pou kont ou. Chak grenn moun k ap gade m la pran live la, envite yon lòt zanmi gade. Ou menm ki te t ap gade nan ti kare, desann sou live la la kounye a pral gen koze. 6800 moun, sa poko kantite moun m bezwen la, m bezwen 7000 moun la. Pa bliye 7 se chif de la pèfeksyon. Ayayay. Sa vle di lè w wè chif 7, respekte sa. Gon elevasyon la. Oh, mèsi Sentespri. Tout kote w wè 7 gon elevasyon. Ban m 7000 moun la, epi nou pral tande koze la. Ou wè gen langaj. M pral tounen sou koze kòm se kisa ti pastè fè pou l viv. Talè, talè, talè. Nou prèske a 6900 moun la. M manke a moun TikTok yo, m pap di nou anyen papa. M ap desann nou la, nou pa sou Facebook la wi. Paske la m ap gade la m a 6941 moun, 6998. Bon, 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 ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, 6996 li desann, 7000 moun nan la epi nou pral kontinye. Nou ka fè sa, nou ka fè sa, zòn pa fè moun. Nou pral tande koze, e ou konn pèsonaj ki anfas mwen an, m poko ap pran apèl. Moun k ap rele m yo kenbe m mwen, m poko ap pran apèl. M pa pral kraze live la la nan apèl. Moun k ap rele m la tann mwen. Gen koze k pral pale la. M pa wè l 7 non Samy Alexis. M wè w di m li 7 sè pa m nan. Mezanmi gade mesaj mesye. Èske nou wè ti pastè k ap preche levanjil? Bagay ki di m ap pale la. Rete. Wè, moun k ap bay manti, se yon moun ki sentete devan Bondye. Moun ki pa bay manti, se yon moun ki sentete. Yes. Men maten an m ap di w konsa, yo sen otèl tande. Vin yon nouvo kreyati devan Bondye. Montre Satan ou gen pwisans Bondye anndan lavi w. Amen. M pa ka wè Satan nan lari pou m ap kouri. M gen chèf dèyè m. M gen chèf dèyè m. Èske w sonje pawòl sa yo? Donk, mwen pa sonje sa m te konn di deja, paske sa se tan pase, men kounye a mwen nan prezan. Gen bò nouvo. Sa vle di, pastè, tout sa w te konn di yo, ou pa sonje yo. Men kounye a, si w ap preche kounye a, èske w ap di menm pawòl yo? Mwen p ap di menm pawòl yo. Kisa k fè w p ap di menm pawòl yo kounye a? Donk, sa k fè mwen p ap di menm pawòl yo? Bondye, sa m ap di an, se pa mwen k konnen l, men se Bondye k konnen l. Se Bondye k konn si. Se Bondye k konn sa l ap mete anndan m, se Bondye k konn si se Bondye. Moun ki t ap di chite, ok, e pa chite m t ap di chite. An nou pa wè se yon kretyen k ap pale la. Sa vle di kisa ti pastè? Sa vle di Bondye pa inifòm. Bondye pa inifòm. Oh waw men vrè mo a. Mezanmi oh kontinye pataje la. Se yon live 10 000 moun li ye wi. Mwen kontinye pataje la. Se yon live 10 000 moun li ye wi. Mwen nan 5500. Yon live 10 000. Bon, banm kontinye. Manman w te fè yon kanpe w nan yon premye tan. Paske manman w te estime ke gen matirite ase oubyen pou yon rezon pou yon. Èske sa te fè w mal? Donk, manman m kanpe m. Donk, kòm granmoun yo toujou di, tout sa k fèt, si se pa pou yon byen, se pou yon mal. Wi, granmoun yo konn di sa vre. Konsa tou, si se pa pou yon mal, se pou yon byen. Li fè sa, antanke manman m, mwen pa ka di l anyen, paske li wè pi lwen pase mwen. Donk, sa pa fè m ditò, sa pa fè m fache, paske Bondye konn sa, Bondye konn fè konn aji. E l konn pou ki rezon tou. E l konn pou ki rezon ki fè ke li fè manman m kanpe m. Li gen dwa pale avèk manman m, donk mwen menm, mwen pa konnen. Oh ah talè, mesi oh kèt. Fò m achte yon bagay la wi pou m tann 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 ah talè. Ah mezanmi yon pawòl konsa. Èske n tande sa? Èske nou gen matirite? A vle di Bondye granmoun frè m nan. An Bondye gen dwa pale a manman w la epi ou pa konnen? Mwen pa konnen. Paske Bondye granmoun, li mache lè l vle, l fè sa l vle. Ok, moun k ap pran Bondye pou timoun yo. Nou tande koze? Men, ki laj ou? Mwen genyen 12 an. 17 septanm la ap fèt mwen k ap fè m 13 an. Di, kilè? Mwen genyen 12 an, 17 septanm ap fèt mwen k ap fè m 13 an. Lè w t ap preche konsa a laj sa? Poukisa m ap kouri a? Ki laj ou te genyen? Ou sonje? Lè sa mwen te gen 5 an edmi. Se, alò, prèske 6 an. Wi. Èske sa rive ou al gad mesaj sa yo ankò? Donk, sa se letan pase, moun konn ap pale m de yo, men m pa pran plezi m ap gade yo, men m just focus omwen de nouvo. Ah, mesye, gad yon langaj papa. Talè ti pastè. Isi a, lè w wè bagay la bon, kit li bon, li pa bon, m lage yon Jezi. Talè ti pastè. Jezi! Ti pastè tande, si m lage l pou lòt moun k ap vin la, ou menm k ap pale pawòl Jezi a, fò m lage l. Ti pastè, m pral lage 2 Jezi ankò la. 1, 2. Jezi! Ti pastè talè, mwen t dènye Jezi frè m nan. Ban m rele l papa. Jezi! E m fyè pou m di l. Fò nou di, men sa, gen koze la, gen koze nan fondasyon frè. M santi anpil moun la. Fè live la rive 10 000 moun la, 8293 moun, sa poko kantite moun. Tann dat ti pastè te fo kanpe la. Gon moun ki di, waw, gad live sa twò bèl. Misye pale byen, waw, gen avni. Woy, gad jan l vin bèl. Men se sa. Se sa l ye. Non, misye te toujou bèl. Mwen konnen li te yon timoun, li potko ouvri ase. Ban m poze w kesyon, ti pastè. Èske w wè nan ou yon gwo predikatè k ap preche levanjil, en, e patou dan lemonn? Donk, mwen menm, mwen pa wè m pou jodi a non, men m wè m pou demen. Ok. Paske, anpil dèfwa, depi tou piti, donk, Jezi kòmanse ministè l a 12 an, men Bondye li menm, li depase odesi de laj li te kòmanse ministè l. Donk, li ban m yon don, mwen kòmanse preche a 5 an. Donk, se sa k fè, mwen pa enkyè dèske m wè m ap preche, paske Bondye granmoun, li fè sa l vle. E ou gen yon bann tan la, ou pa preche? Wi. Ou t ap di m dènyèman la, ou te fè yon pase nan yon legliz, se pa vre? Wi, dènyèman la, mwen fè yon pase nan yon legliz. Non sèlman, Se pa preche nou pa ta anvi preche non, men n ap jere nivo espirityèl la tou lè fini tou nou ta vle preche, men koz de telefòn entèlijan nou pa gen nou oblije pa ka preche. Oh, nou pa gen telefòn entèlijan? Ah, oh, oh, kèt, kèt, kèt. Èske w tande koze? Sa se youn nan rezon tou ki fè ti pastè pa twò pwodui. Men an, ou pa gen telefòn entèlijan? Sa vle di si l ap preche la, ou pa gen yon telefòn pou, ah, e nan zòn pa fè moun ou ye sè m nan talè, talè, talè. Ou menm k ap gade pa bliye w ap swiv Fondasyon Frè Luckson zòn pa fè moun. Èske w tande koze? Ah, gwo koze. Ki klas ou ap fè kounye a la? M te di sa deja. M pral fè sizyèm ane. Ou pral fè sizyèm ane. Ou renmen manman w anpil? Donk, apre Bondye nan syèl la, se manmi m, paske li pote m 9 mwa nan vant, li ban m 18 mwa tete. Tete, hein. Donk, se t ap yon gwo engratitid si m pa ta renmen l, paske apre Bondye nan syèl la, ki pèmèt li, li te ka met manman m bò, ki pèmèt te ka met manman m bò kote m pou l okipe m. Donk, mwen renmen l, menm si tout sa k ta pase, m ap toujou di sa, menm si l ta fè m yon bagay, si se pa pou yon byen, se pou yon mal, e m ap toujou ret renmen l, pa gen anyen k ap fè m pa Lè w tande ti pastè k ap pale konsa, kisa w di nan kè w? Ki, tande, lè w tande yon pitit gason k ap pale konsa, kisa w di nan kè w? M souri nan kè m. Ou souri? Ou ri. Èske l konn tounen yon sijè lè w ap priye pou di Bondye mèsi? Ou di Senyè mèsi, mèsi. E m renmen l anpil tou. E vre? Ou renmen l anpil? Men genlè yon detachman ou menm a ti pastè pa li pa fasil. Mwen di se mari m. Ti pastè. Ou mèt di mari w. Sa vle di e patwon w. Pandan nou antre nan patwon an, e ban m fè ti met sa la. Yo voye yon foto ban mwen. Ban m fè moun yo dekouvri yon kalite. Ou wè sa m pral di la, li enpòtan. E monchè, ti pastè, ban m ba w lanmen. M pral di w poutèt kisa talè. Yo voye yon foto ban mwen, m ap gade. Èske yo konnen ti pastè pa sèlman yon predikatè? Yo voye yon foto ban mwen, m pa konnen si e mwen k mal wè. E kòmsi m wè ti pastè ki ap degaje l nan lari a? Kisa l konn al vann konsa? Li konn al vann sirèt. Èske moun k ap tande la yo, se stil kretyen sa yo nou bezwen nan sosyete a? Pa kretyen ki vin chita ap bib sèlman non. Acha non. Èske n tande koze? Mwen menm, si m ap ankouraje yon timoun, se e nan sans sa wi. Misye al vann ti sirèt. Èske ti degaje sa, se ou ki te ba l kòb la? Non, se yon moun ki te ba l 30 dola. Yon bon jou, li pran 30 dola, l al vann sirèt, m kwè l vini a nenpòt 80 dola ou 100 dola konsa. Epi depi lè sa, li kontinye vann sirèt. Pafwa, li konn vini a 100 dola. Li te rantre lan sòl, li di, manman, m ap ba w yon komès. Aye lè a nan epòk la, m pa t nan lari. Lè l al lekòl, l al lekòl san manje. Lè l vini, pafwa pou l al pran leson, paske pastè ki peye lekòl pou li a, li te tou peye leson pou li, pou l al pran leson. Li te di, manman, m ap ba w yon komès. Epi paske misye djòlè anpil tou. M di, enben, e konsa, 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 l te sòl li, epi l te ban m, lè l vini, l ban m 400. Li di, manman, men 400 dola. Epi se konsa, konsa, l al, li t al vann sirèt. Ti pastè, ou al vann sirèt? Kibò ou jwenn a ide sa? Kibò ou te jwenn a ide sa? Donk, yo toujou di konsa, lè yon moun ap ba ou, si moun nan ap ba ou, se pa manje kouraj moun nan, se pa sèlman rete ap pran nan men moun nan, kòmsi moun nan ka tounen yon patwon pou ou. Si toutan l ap ba w, epi yon lè tou ou pa ka rete pou di l yon bagay, kòmsi moun nan ap vin tounen yon patwon. Donk, li ban m 30 dola a, manje 30 dola a, se pa anyen l ap fè m mwen demen m ap grangou toujou. Mwen oblije al vann. Ou oblije al vann. Ok. Lè w nan lari a, moun yo bliye w, yo pa sonje se ou? Gen moun ki sonje se mwen, gen moun tou ki pa sonje se mwen. Ki pa sonje. Ou konnen w gen anpil kouraj? Sa fè sa. Non, an n di a laj ou, chwazi kenbe yon bagay sirèt nan men w nan lari a, sa e kouraj li ye. Non sèlman kouraj, li se pèsonalite, e li montre ke ou se yon moun ki onèt, ou pa vle al manyen afè moun, ou fè chwa sa. Monchè, m swete Bondye grandi komès sa, e m pral gade m wè kòman. Wè, jodi a m pap mande, m pap di moun ede. Si yon moun santi pou si w ap di Fredson, wè m pa met zèl, m pa met kachap. M pral moutre w, m pral esplike w ki sa ki fè m fè sa. M resevwa ti pastè a tit kretyen predikatè. M pa vle pèsonn di m ap pwofite de levanjil sou do Bondye, non, m pa t vle sa. Dayè, si m te vle l, t ap wè m gentan met zèl a Cash App. Kounye a, ou menm k ap gad live sa, ou ka mande m met zèl Cash App. Si m wè plizyè moun mande m, m ap mete l. E kounye a nou pral pase nan yon lòt faz. Paske kesyon yo anpil, ti tan an piti. Konbyen moun ki ta renmen wè ti pastè k ap preche la, menm lè se ta an di de twa minit, menm lè l pa ta mize, omwen, sa m swaf li, m bezwen wè èske se menm aksan an. M bezwen wè èske se menm bagay la k pral fèt la. M pral sou, oh, nou a 2000 moun la sou TikTok la, an di anviwon 11300 moun k ap gade, 9200 sou Facebook, kontinye pataje. Bon, m bezwen Facebook la pase a 10000 moun la, avan ti pastè preche. Moun Facebook yo, ou menm ki ta renmen tande, m bezwen li pase a 10000 moun la avan l preche. Ann ale. Pataje live la. Li pral preche. Se ou. M ap ba w sijè sa. 2 Korentyen 5 vèsè 17. Ou konn sa l di? Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Talè, poko preche. Ban m kite moun yo pataje. Paske ou pa ka vin preche la pou live la 9500 moun la. Li pa ka konsa. Se yon live ki dwe pase a 10000 moun la avan w preche. Envite yon zanmi vin tande yon prèch. Ou pa janm konnen gen bagay Bondye gen dwa pwofite di yon zanmi la ki ta pral touye tèt li oubyen ki te dezespwa lavi a. M mande chak grenn moun k ap gade la pataje live la. Tande koze. Ban m regad sa ankò pou m santi sa k pral di la. Tann, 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 tann. Ann ale. Pataje m ap tann ou. Sa nou pa ka fè m pè paske m levanjil. Si m ta pè sa tou konnen pitit sa tou. Sa w wè koze. Kiyès pou m adore? Kiyès pou m adore? Bondye. Ou te la lè a? Ebyen kounya, si m al adore Satan, Satan p ap pran m pou anyen. Ou tande koze. Amen. Li p ap pran m pou anyen. Ba yo levanjil la. Sa l ap pran m, l ap pran m pou fatra. Pataje, fè live la rive a 10000 moun la. Ann ale, ann ale, ann ale. Ou devine pou kisa l ap pran m? L ap pran m pou yon moun konnen. Pataje, pataje, m ap tann, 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 m ap tann. Ou wè, piga m sèvi Bondye ke m pa sèvi dyab. Mwen pa sèvi dyab. Amen. Sa e vwa ou anba. Sa se kisa l ka fè mwen? Tout mizè m ap pase yo la, kisa l ka fè mwen? Tout mizè Nou prèske rive, ann ale! Kisa l ka fè mwen? Nou prèske rive a 10000 moun. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. 9800, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. TikTok la ban m 3000 moun la. Ann ale, ann ale, nou rive. Nou rive. Nou rive. 10000 moun. Bon. Èske ou wè, èske ou wè, 10042 moun ki ap gade w la. Sa vle di ou wè jan pèp la te swaf ou. Bon! Men koze! Pa bliye wap swiv Fondasyon Frèlexon Zòn pa fè moun, nou ansanm avèk otorite, yo bal non ti pastè, men bon nonl se Auguste, nou ansanm avèk manmanl. Monchè, m pa konnen. Nou pral baw vèsè sa, ki se, ou pa timid? Non. Hein? Non. Èske w mesye? M pral baw yon vèsè la, ti pastè. M pral gade pou m wè, èske, èske, e pa si onksyon la, paske pandan wap pale a la m santi onksyon an. Men èske ou pap bliye pratik? Alò, men vrè mo a. Ann tande koze, 2 Korentyen 5 vèsè 17. Kijan w t ap preche yon vèsè konsa? Donk, 2 Korentyen 5 vèsè 17, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, voici toutes choses anciennes sont devenues nouvelles. Donk, mwen menm, jan m t ap pataje vèsè sa, mwen t ap dekri l. Donk, sa mwen gen nan ide m, si yon moun te payen oubyen payèn, li ta vin asepte Jezi, li vin nouvèl lakay Bondye. Paske gen sa yo rele konvèti e repanti. Ou gen dwa antre anndan legliz, ou gen 50 an, ou gen 100 an, men Bondye pa rekonèt ou pa janm moun Bondye. Ou pa repanti vre, men ou just konvèti pou fè laresanblans. Donk, gen moun tou ki anndan legliz, yo vin chache yon maryaj, gen moun ki vin chache yon mari, yon madanm. Gen moun tou ki vin chache quelque chose très important. Men m ap di w yon sèl bagay, si w dakò pou sèvi Bondye, il faut que ou repanti de tout sa ki te nan mond lan e kounya pou swiv liy Bondye. Paske se pa pou san rezon li di nan Apocalypse 20, le verset 15, li di quiconque ne fut pas trouvé inscrit dans le livre de vie fut jeté. Ayayay. Sa vle di si non w pa ekri nan liv de vi a, o dènye jou ou pap gen chans pou wè wayòm syèl la. Ann imajine ke de peyi ke nap viv, nou deja nou yon lanfè deja, malgre moun nan gen gwo kapasite, l konn fè de gwo bagay, moun nan tewolojyen, moun nan fini lekòl, li pa ka jwenn travay, li pa ka fè anyen bon, gen menm kenbe manch long nan men yo. Donk, Se sa peyi yo ofri yo. Men imajine w, w ap pase Matisan, bal nan tèt ou, w ap pase lavil, bal. Imajine w ke o dènye jou pou wè ou pral boule nan yon lanfè pou pi rèd etènèlman. E sa k pi mal la, ou p ap mouri, w ap ret la pou letan e letènite. Ou menm ki anndan legliz, l ap pi di, l ap 100 fwa pi di pou moun ki anndan legliz. Ou menm ki anndan legliz, e gen pastè tou ki anndan legliz, gade k ap fè de voksal. Gen pastè ki anndan legliz Bondye pa rekonèt yo, gen moun ki menm anndan legliz se pa Bondye yo vin chache men se tit yo vin chache. W ap swiv Fondasyon Flexion zòn pa fè moun. Lage, lage, lage predikasyon. Paske Bondye di konsa, li pap vin chèche dè zotorite, dè moun ki gran. Li pap vin chèche moun, gade, ki ap fè de gwo bagay, moun tewolojyen, li pap vin chèche pastè. Men Bondye di, o dènye jou, m ap vin chèche moun ki fè volonte m. Gon bagay mwen bezwen trè presize pou nou, Bondye di l ap vin chèche legliz. E sa k fè talè a mwen sot di, ou ka anndan legliz, men ou pa moun pa Bondye. Ou pa moun pa Bondye. Mwen menm, mwen ka legliz. Men ou menm, ou anndan legliz. Sa vle di, se mwen k ap akeyi w, paske mwen se legliz. Ou menm, ou anndan legliz. Men m ap di w, li t ap trè enpòtan pou legliz olye de anndan legliz. Paske w gen dwa anndan legliz, men se de pay ou ye. Se sa k fè Bondye di, kite livrè yo grandi pami ble yo. Sa vle di, ou gen dwa anndan legliz men w pa moun pa Bondye. Men èske w dakò gade maten an pou pran, aswè a pou pran yon desizyon pou di wi sètènman aprè tout krim mwen fè, aprè tout voksal mwen fè, mwen vle asepte Jezi. Se pa sèl lè w tiye yon moun ou peche. E pa sèl lè? Ou tiye yon moun ou peche. Gen de pawòl ou di moun, gen de pawòl k ap sot nan bouch ou l pa vyen de Dye. Gen anpil moun dèyè chè, èske w se yon nouvo kreyati deja? Èske gade non ekri nan liv de vi a deja? Non ekri nan liv de vi a deja? E l ta enpòtan pou non ta ekri nan liv de vi a deja. Paske w gen dwa pastè, ou gen dwa dyak, ou gen dwa dyakonès, ou pral nan lanfè ansanm avèk Bib anba bra w. Fon ti kanpe la. M beni. Gade yon levanjil. Rete! Gade koze. Talè, talè, talè. Kote w jwenn pawòl sa yo? Ou wè jan de bagay sa yo tout moun jwenn. Se yon bon pwogram ou fè bat mwen paske gen moun ki pa vle bat men la. Lè moun pa vle bat men ou fè yon bon pwograme. M pa met zèl, m pa met kachap. Men m anvi di 50 moun k anba live sa la. M pa wè ki langaj m ta m ta itilize menn. M pa wè ki langaj m ta itilize la. Waw. M beni. M ap beni l. Frè m, m ap fè w kado 100 dola ameriken menn. M pa konn sa w ap fè avè l. M pa konn se lekòl ou, m pa konn sa w ap fè avè l. Wè si m te gen plis. M tèlman santi m kontan resevwa w la e wè w monchè Pastè Blaze m salye w. M tèlman santi m kontan e kòmsi m santi menm kèlkeswa sijè m ta ba w ou genlè t ap ka preche avè m. Waw waw mezanmi m pa gen mo. Èske aprè lè w fin preche konsa ou pa di kèt ki bò m jwenn tout pawòl sa yo? Donk, sa te kapab piti nan ide m, men kounye a, Bondye fè de grann choz avè m. Mwen pa etone, paske Bondye li menm li granmoun, li fè sa l vle. Dakò sè. Mwen pa gen pou m etone, Bondye granmoun, li fè sa l vle. Paske si mwen menm ki mwen menm, Bondye ka ban m souf de vi, mwen pa peye pou sa, mwen pa etone. Se pa pou ti sa m ta etone, paske Bondye fè pi gwo bagay toujou. Bondye fè pi gwo bagay. Bon, e m ap tann ou menm anba live la di m frè Lesson mete zèl la kachap la. M ap tann ou menm ki di m sa. M p ap mete l m ap tann ou menm ki di sa. Tande yon koze mezanmi. Tande yon koze. Èske moun yo pran san pou yo tande mesaj k ap veyikile la? Pa gen, ey! Pa gen diferans non papa. E menm mesaj la wi. Ou pa ka levanjil pou ap bay manti nan tanp Bondye a. E menm ling nan wi misye ap preche la. E menm ling nan. Dayè e menm li menm nan ankò. Èske w tande koze? Wè anpil moun sezi la. 12 491 mil, 11 mil, ah, 12 491 moun. Yo sezi, yo di kèt. E pa menm mesaj la. Mezanmi, m p ap met Zelle, m pa met Cash App, tout ou pa di m mete l. M ap kontinye tann nou menm ki anba live la, pou di Fredson, M pa ka rete. Wè m gen moun ki ap rele m la. Mezanmi, wè. Moun yo ap rele m. Ban m gade si m ka pran kèk apèl. Alo, Bondye beni w. Fredson, kòman w ye? Anfòm, mezanmi, m pa met Zelle, m pa met Cash App. Nou rele m dirèk. Monchè, monchè m ap rele w dirèk la. Monchè, se yon polisye Eber, mwen Ohio. M pral voye 30 dola pou manman la. Voye, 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 voye non pou m voye adrès li, m voye l sou ri a ba ou. Kounye a la. A men dakò, ban m fè sa. Mezanmi, o, kote m pran la? Bon, wè, men moun yo anvayi m wi. M pa met Zelle Cash App non. Alo. Èske mèt mete l pou nou? Alo. Bondye beni w. Bondye beni w frè Luckson. Mwen anfòm ak Jezi kòman ou ye? M avèk Jezi anfòm wi sè m nan. Wi mwen tap priye Bondye pou mwen si m gen non ou bay pou m te voye ba ou men malgre sa m voye yon 100 dola pou ou m pa konnen e mari m nan apèn voye m pa konn si w wè si w jwenn li. M poko gade l non, m pral verifye l. An men ok, eseye tcheke pou wè silvouplè. Dakò. Mezanmi, menm moun yo ap anvayi m la. Yo di Frè Luckson, m pa ka pa rele. E fò mwen sipòte. Antouka, e m santi m beni. Moun di, lage zèl la, lage zèl la, lage zèl la, Frè Luckson, lage zèl. Ou konn sa k bèl nan istwa, e ti pastè? Pandan w wè l ap preche levanjil la, Sòl la. Alo? Pandan l ap preche levanjil la la, li gen ti sirèt li, li ap vann. Pandan l ap preche levanjil la. Ou ap mete m? Yes. M pa mete zèl la Cash App la. Paske anpil moun ap di m frè Luckson mete l. E sa k sou kò fè l. M pa t vle mete l oparavan, ou konprann, m pa t vle mete l. Paske e pa yon levanjil nou vin vann la. Men m santi moun yo tèlman beni anba live sa. E m sonje si m ta di kiyès ki vle achte tele e telefòn nan la, plizyè moun t ap di m m ap achte l. Alo? Alo? E n ap beni nan live. W ap beni sòlda. Èske w E pa nenpòt predikatè non. E pa nenpòt predikatè, yon predikatè pou lemond, predikatè dènye tan, predikatè zòn pa fè moun. Etanke apot, etanke apot, e ann di e ki fè eskatoloji, kisa w konprann de mesaj la? Monchè, bon, m ap di ke pa gen mo Bondye genyen, chak jenerasyon, li toujou gon grenn l ap site. Donk, m panse ke se yon nouvèl jenerasyon ki genyen e nan ti pastè. E m ap di an en mo, mwen m ap beni ti pastè ak 100 dola. Mezanmi, pa gen mo, pa gen mo. Pa gen mo. Si gen avyon, m ap rive nan live la. Bondye m nan avè nou. Pa gen pwoblèm. E pastè di l ap beni ti e se sa. Ban m gade pou m wè si telefòn mwen p ap kontinye kraze la. E m santi sa sou kè m wi, m p ap pral di se Bondye non men l sou kè m. M vle chanje ti pastè komès. M pa gen pwoblèm non avèk sirèt la li ap vann nan. Men gen bagay lè Bondye fè w kwaze l, gon chanjman l vle pote. Mwen menm mwen vle 50 moun patisipe nan chanjman sa la. Alo Bondye beni w. Frè Luckson, m ap pral voye 50 dola nan zèl la. Kite l bay benediksyon frè Luckson, m ta renmen pran benediksyon an. Dakò, dakò m pral fè sa. Mezanmi o. Li pral fè sa talè. M bezwen 50 moun, wap sèlman dim non 50 lan. Epi pa bliye m pa konn ekri moun sou messenger. Trè pridan gen anpil vòlè anba live la kap ekri moun sou messenger. Ou menm ki fek ap gad live la, si w ta bezwen antre an kontak ansanm avèk frè Luckson, m pral moutre w pa ki mwayen. Mwen pa konn ekri moun sou messenger, si w wè gon fondasyon Luckson Jean kap ekri w oubyen yon Luckson Jean zòn pa fè moun, se pa mwen menm. Men pa ki mwayen m ka pale a moun, banm moutre w li, men ni. Banm moutre w pa ki mwayen, men ni. Pandan wap gad live la, wap wè gon kote ki make WhatsApp sou Facebook. Wè men ni wi. Wap sèlman depoze men w kote ki make WhatsApp la. Sa vle di, men paj mwen an. Gon pakèt bann fo paj yo fè wè. Ban m al montre w yon bagay. Si w tape anba live sa la, Frè Luckson, ou ka sezi w wè yon pakèt bann Luckson. Ou ka sezi w wè yon pakèt Luckson. Men trè pridan, e tout pa mwen menm vre. Ou konprann? Men si w bezwen pale avè m, mwen menm k ap pale avè w la. Frè Luckson, zòn pa fè moun. Men ni, ay live la e w ap gade. Èske w wè l? Men ni. Men e tout pa mwen menm vre. Ou konprann? W ap soti sou live la la, ou pral sou paj la. Lè w rive w ap wè gon kote ki make WhatsApp. W ap wè depoze m yon apèl la sa e bon nimewo m nan, men ou p ap jwenn mwen sou apèl. Sou WhatsApp la, w ap depoze m yon kote ki make WhatsApp la. Wè, ou depoze m yon ba ou, ou tape m yon sou li nan fon ble a. Epi ou tou antre sou WhatsApp mwen. Ou konprann? Lè w antre, men WhatsApp mwen. Men foto e w ap jwenn sou li. Men ni, wè. Wi, e foto a pa enpòtan. Nenpòt moun ka baga li, men wa e wa e w ap wè m gon foto konsa a tout nimewo sa. Nou konprann? Rele m kounya pou di m Fredson, m vle pran be oh mezanmi, men moun ap kraze telefòn nan la. Alo Bondye beni w. Alo? Wi Bondye beni w. Wi Fredson. Yes, gon moun ki di Fredson, kite mesaj la ale non. Alo. Tout semèn map swiv ou nan live la. Ok. M pa janm rele. M te rele pou demwazèl dènyèman. E malerezman m te vin vin sòti. M te gen yon jès pou m te fè, m pa fè l men anplis de sa, m fè. Ann al vit frè m, ann al vit pase telefòn ap kraze. Beni la 20 dola. Dakò frè m, mèsi anpil, se pou Bondye kontinye beni w davantaj. Yes, yes, alò m ap di zanmi yo, telefòn m ap kraze, si yon zanmi ap rele, rele gentan di esansyèl pou n ka ba yon lòt chans yo. Ann ale, m bezwen 50 moun la, antre kò nan 50 lan. Alo, Bondye beni w. Bonswa frè Luckson. Bondye beni w. M bezwen beni avèk ti pastè m ap voye 50 dola pou li. A men dakò, mèsi anpil. Enfòmasyon yo pin anba live la. Cash App, Zelle. Ok, dakò, m ap voye pa Zelle pou li. Dakò. Dakò, mèsi. Mèsi anpil, mèsi anpil. Yes, e n ap di mèsi a chak grenn moun. Enfòmasyon pin anba live la. Nou gen Zelle, nou gen Cash App. Ou konprann? Oh, wè, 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 sa moun ekri la. Ti pastè di, ou tande yo di mwen. E ti pastè, ban m poze w kesyon sa. Ou genlè anvi tou rete ansanm avè nou ti pastè? M anvi tou rete paske tout sa Bondye ap fè se pa yon wout pou l pase. Oh Bondye, ti pastè pa anvi ale, ou t ap rete nan òfelinat? Bon ti pastè, ti pastè genlè anvi tou rete ansanm avè m wi. Lòt ane ti pastè va vin jwenn ou. Lòt ane ti pastè. Ti pastè. 365 jou. Men n ap planifye tout bagay ti pastè. Paske ou konnen fò wi e fò sa fèt nan tout mezanmi o. Ti pastè di. Sa e pase. E lè Bondye ap fè yon plan, li fè l pwòp. Ou konprann? Li fè l pwòp. Ban m gade m wè. Wi, ka retire l wi. Mezanmi, rele m, rele m, rele m, rele m, rele m. Alo, Bondye beni w. Alo, frè Luckson, kòman w ye? Fè ti pase fè fè semèn avan. Mezanmi, alo, anfòm wi. Banm di w, e map viv depi Atlanta men map emisye a 20 dola. Dakò, mèsi anpil. Enfòmasyon pin anba live la, Zelle Cash App. Enben ok frè m. Dakò. Deja m di mèsi chak grenn moun kap rele e se pou Bondye kontinye beni nou e davantaj e m swete Bondye fè wout. M pa konnen e m pa konnen kiyès ki vle rele ankò ki ta renmen. Oh gon oh tande sa yon moun di ann bay manman an komès epi kenbe l non nou pap ka aji konsa nou pap ka fè vyolans tout bagay ap fèt nan lanmou e depi Bondye vle sa ap fèt men m pa ka kòmsi wi nou ka tou bay manman sa m ta pral mande l m ta pral mande 7 moun an mete ansanm ann fè manman kado yon komès oubyen yon bèl komès manman gen aktivite nan men l ou konprann e menm jan nou fè e pou manman e dyaman. Nan jou la, m pa gen jou non men nan jou dyaman pral wè manman l. E menm jan, si ti pastè nan men nou, li ka toujou al wè manman l. Alo? Alo, frè Luckson? Alo, Bondye beni w. Wi, alo. Alo. Alo? Alo, kòman la, frè Luckson, se lè? Wi, e frè Luckson. Kòman w ye la? W ap swiv la, la, w ap pase la? Yes. Ok, brother, m pa konnen men m ta anvi patisipe men mwen zèl la men m pa konn ki non, m ta konn ti bagay wè ti pastè non. Oh, zèl la pin anba live la wi. Li. Wi, mwen anba live la, men lè m al eseye, m pa konnen, men l pa ban m otorizasyon. Men, fin antre nimewo a, eseye mete Sheddy Jean Baptiste olye se Bondye ki fè moun nan pou wè. Dakò, yes, yes. Yes, antouka, n ap tann, n ap tann, n ap tann, n ap tann. N ap tann chak zanmi ki ap rele la. E m bezwen 7 moun fè n kado 100 dola. Chiffre de la perfection. E vin fè yon aksyon de gras. Mwen m ap, m ap, e men m ap rele l aksyon de gras. M anvi bay manman bon kou. Alo, Bondye beni w. Bondye beni w frè Luckson. Mwen ap koute ti pastè depi New York. Mwen vle beni ti pastè ak 150 dola. Oh ti pastè, banm baw di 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 moun sa mèsi ti pastè. Mèsi anpil ke Bondye beni. Yes. Dakò, pa gen pwoblèm, se yon plezi. Map voyel kounya frè Luckson. Ou gen zèl la? Ya, m gen zèl la. Dakò, mèsi anpil. Yes. Alo, Bondye beni w. Bondye avèw. Ou menm tou beni. Bondye beniw. Imi, wi. Frè Luckson. Kòman w ye? Mwen sot pèdi. Ah. Wi. Pastè avèk 150 dola o non de Jezi. Rete. Ah men se pou Bondye kontinye beni w davantaj. Èske w gen zèl la deja? Amen. Yeah, m gen zèl la. Dakò, mèsi anpil. Bondye avè w. Yes. Ah, men bri la konsa. Yes. Èske nou gen lòt? Wi. Èske nou gen lòt zanmi ankò ki ap rele? Mezanmi ann rele, ann rele. M bezwen 7 moun. Depi w nan 7 la, di m nan 7 la. Alo, Bondye beni w. M gentan m voye sou zèl wap wè wap wè mwen ekri non pou li. Ebyen dakò, mèsi anpil. Ok frèm. Dakò, yeah. Sorry frèm, apèl la gentan. Alo, Bondye beni w. Bondye beni w. Wi. Map beni a 100 dola. Mèsi anpil. Ou gen enfòmasyon yo deja? Non, m pa gen yo non. E zèl wap fè? Zèl. Li anba live la wi. Nimewo 781 an. Dakò. Lè w fè l, w a fè m konnen. Dakò. Èske nou gen lòt moun ankò? Mezanmi, moun yo te anvi wè pastè wi. Alo? Hello? Wi, alo. Bonswa, frè Luckson. Bondye beni w. Amen. Mwen ap voye 50 dola pou ti pitit la. Epi tou, mwen ta renmen pale avèk ou davantaj paske gen lòt jès mwen ta renmen fè. Men sa w ap fè, ekri m yon mesaj, ou mèt sèlman mete enpòtan ladan l. Paske lè m fin pale avè w. Ok, ok, m te ekri w talè a, m te ekri w talè a, e m pa t mete li, men m pral retounen tèks ou koulye a la, paske. Dakò. M ta vle kòm. Dakò. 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 Mezanmi, èske n tande koze ti pastè ap degaje l nan lari a a yon ti komès nan men li, men se nan yon bidon vann? Hein? Zanmi an te voye yon bagay ban mwen. Ban m gade, ban m gade mwen. Èske se nan ti bagay sa? Èske bagay sa, e lè dalo vann nan? Ok, mezanmi, m pral moutre nou nan kisa ti pastè mete sirèt li ap vann nan lari a. Talè m pral moutre nou. Ban m pran apèl sa. Alo, Bondye beni w. Bondye beni w, frè Luckson. Se Bondye ki fè moun, wi, mwen wè nan zèl la. Wi, li bon. Ok, dakò, mèsi. Dakò. M pral montre moun yo. Èske nou tande wi, mezanmi? Alo, Bondye beni w. Hello, bonswa, frè Luckson. Bondye avè w. Wi, Bondye beni w. Alo, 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 alo. Ok, frè Luckson, mwen voye screenshot la pou ou. A men dakò, m pral verifye sa sèm. Mèsi anpil. E m pral montre moun yo. Paske, e sa k rele òm santiman. Èske nou wè? Men ni. Ti bokal sa w wè a, se ladan li vann sigarèt nan lari a. Talè. Èske nou wè? Ti bokal sa. Mwen montre moun yo. Ti bokal sa w wè a, sa e ti pastè. A lè li, wè, èske nou wè? A lè l ap vann nan lari a. Imaj la touche m. Èske nou wè? Lè l ap vann sigarèt, men ni, nan sa l vann li. Èske nou wè? Nan sa l vann li. Lè w gad imaj sa, kisa l di w? Èske w wè nesesite pou sipòte? Gon kesyon m poko poze manman m pral poze l. Ou konprann? M pral poze l. E m pral poze kesyon sa. M pral di l e. Èske nan benefis oubyen nan vann ti gadya ap vann, kisa l pote kòm diplis oubyen anplis nan e nan kay la? Rele w ankò. Wi. Hello. Wi. Mwen rele w ankò se paske m ap mwen eseye moute sou kont lan m pa ka jwenn zèl lan. M pa konnen si w ka ban mwen l kounya silvouplè. Ah ok se 781. 781. 921. 921. 57 66. 57 66. Merci Bondye beni. Dakò. Lè w fè l e w a fè m konnen. Dakò. Dakò. Èske moun yo k ap gade m la wè koze mezanmi? E èske nou wè koze? Alo Bondye beni w. Alo. Yes. E frè Luckson eske misye eske ti pastè pa gen paspò m tap m tap bal yon kado m tap aplike pou li. Li gen paspò? Li pa gen paspò non. Oh enben m se sèl kado m te ka ba li. M te gentan voye kòb ba li m tap gade m wè si m te ka aplike pou li. Aplike pou li. Ah men nou ka tou fè fèl fèl fèl. Enben pa gen pwoblèm. Non pa m sou sou m ap gade w sou tiktok la, non m se Manel sou tiktok. Ti pastè di wè ki jan Bondye ap aji. Dakò. Ah men ekri m, ekri m yon tèks ou mèt sèlman ekri paspò paske lè m pral gad mesaj yo pou m ka idantifye w. Enben pa gen pwoblèm. Dakò, yes. Bondye gen plan pou chak pitit li. E sa fè m ap di ti Ti pastè li mèt e relax, poze. Ou wè sa Bondye vle, li plis ke mwen, li plis ke ou. Men nap konprann wi, nap konprann ti pastè tou wi. Ki nan lari kap chache lavi, ki gon rèv kap gade li, kap karese yon rèv, ki wè nan li kòman Bondye ap itilize, sa enpòtan tou wi papa. Se tout kalkil sa wi ti pastè ap fè la papa. Ti pastè ap di tèt li, a ki nivo Bondye ap pase avèl. Alo Bondye beni w. Bondye beni w frè Luckson. Wi. Sa fè lontan m ap chèche ti pastè, monchè bagay la manke m depi lè ou anonse live la, m t ap travay m pa t gen tan pou m te m rive anreta, kanmèm mwen beni, men m ap beni ti pastè a 50 dola, ou di m nimewo zèl la anba a, Wi. Byen kontan ke travay la chak fè chak lèm nan live la map gad live la ah m pa ka kenbe dlo. Yes. Mwen bezwen diw sa m pa ka kenbe dlo paske jan peyi a ap viv la m pa ka kenbe dlo paske dlo m prè paske a chak fwa m wè wap fè sa ki bon nan lari a dlo m prè m rete kriye. Dakò frèm. Dèfwa m toujou mal pou mal sou live la ok Bondye beni w ok. Mèsi anpil. Dakò. Èske nou Ok nou gen yon moun pami tout moun yo ki di li vle pa fè pati 7 moun nan. M te mande 7 moun an nou gad kòman n ka fè manman kado 100 dola pi piti. Depi Bondye ka ba ou l ba li l. Paske èske gen yon aktivite e w ap fè la pou kounya? Bon, se yon ti kokiròl m fè pou le moman. Sorry, gen de kesyon m pa vle poze. Men m santi ti timoun yo ap soufri nan men w. Wi pafwa yo soufri pafwa tou pastè a tou. Bon mwen m pa renmen nou twò nwi moun pafwa m konn pale a pastè a, ti pastè li konn pale a pastè a, pastè a konn fè kèk pwovizyon. Pa menm chak 5 6 mwa lè mwen bay yo 10. Bon m byen kontan ou fè sa alò map di pastè ke Bondye kontinye beni l paske sa se rekonesans ok ou te ka toujou pat di sa nan live la. Men sa moutre sètènman ou konn lè yon moun fè yon jès. Men èske ti pastè pot yon diplis nan kay la an tèm de lè l sòti, èske l antre yon bagay? Wi, depi l sòti, li toujou sa l jwenn nan l pote. Èske w tande koze wi? Pastè l jwenn diri a l pote l, li jwenn ti kouto a l pote l, li jwenn savon an l pote l. A vle di pandan l sòti a nan ti komès e sigarèt la? Wi, tout sa l jwenn depi lajan, depi l fè benefis li pote. Li pot ti diri? Wi. Sa pase? Se yon timoun ki pa. M santi Kounye a m vin wè sa k fè deplasman ti pase pa pase li. Sa yon poto mitan li ye pou ou. E patwon m ye. E patwon oh Bondye. M renmen sa wè m renmen sa k di la. Èske w tande koze? Sa l jwenn li pote. Sa l jwenn. Wè, m konprann tou de. M konprann ti pastè ki vle vin jwenn fondasyon an. M konprann manman an tou, ki leve pitit li, ki abitye a pitit li. An di ki laj ti pastè? 12 an. 12 an. 17 septanm ap pral 13 an. Wè, ou gen 12 an a pitit ou. Jodi a pou wè detachman. Li pap fasil, tande mezanmi. Li pap fasil e se vre l ap nan yon bòn men. Paske nou menm gon jan nou ankadre timoun lè l nan men nou. Men e ann kite volonte Bondye fèt. Ann kite volonte Bondye fèt, men m santi nan kisa manman an ye la. M santi sa sa manman an santi a. Ou konprann? Etanke pè, etanke mè, ou konprann? Ou ap santi sa tou. Antouka, e imajine w ti gadyen a laj li. Li reprezante papa lòt timoun yo. Kòmsi an tèm se yon nèg ki debouyan. Lè l sòti, li, konprann, li al goumen a lavi a. Monchè chapo menn, chapo. Sa vle di se de sa yo ki t ap fè misye. Alò ki gentan fè misye yon good man. Sa vle di se yon nèg non sèlman k ap preche levanjil. Yes. Nou pa kite manje? Nou manje. Yes. Ou konprann sa trè enpòtan. Antouka, m pral gad si m ka jwenn 6 zanmi la, please. M ta renmen sa. Men èske si èske si tout bagay ta antre an òd, ou ta gen yon bèl aktivite nan men w pou pran swen timoun yo, e ou konn kot pitit ou ye, ou ka vin wè l, epi ou gen bon jan apwobasyon Bondye, sa p ap pwoblèm pou w ta kite l vini? Non, bon, sa pa pwoblèm non, tou senpleman mwen m pa vle fè anyen san Bondye. M dakò. Men se pa bay li ki pa enpòtan pou mwen. Non, epi. Daprè m, m potko rekonèt ou, m tande kòman timoun ou gen yo, kòman w ankadre yo. Ki vle di mwen menm lè pastè al vann nan lari a sa pa fè m byen antanke manman. E sitou avèk kèk moun ki rekonèt li. E gen moun tou ki gen move kè k ap di yon seri de pawòl e kòmsi yo di pa respè piti yo di se twalèt pou manje ou pa wè yo pou te sesi ou te sela de. Oh yo konn di sa? Wi yo konn di sa, sa pa fèm byen men ankadreman li te manke. Mwen gen konfyans an Bondye, Bondye ki te kòmanse sa se li kap fini. M pa gen pwoblèm men pou depi m al lapriyè Bondye di m bay, m pa gen pwoblèm pou m bay. Wi epi epi. Banm fon ti pase men nan mo bay la. Mwen m pa konsidere kòmsi se yon timoun wap bay. Se yon timoun wap kite vin fòme. Paske pitit ou rete pitit ou. Ou bay li lendi ou vle pitit ou madi. Pa gen moun ki pral di wap bay. Se konsa nou fonksyone. Petèt gen moun ki twouve li yon ti jan dwòl men se nan sousi pou nou fè manman an konnen e pitit li rete pitit li. Ou konprann? Pa gen yon laj pral di wap pran timoun a tèl laj non. Sof ke si yon timoun lekòl lap fè. Li nan premye trimès, ou pran l. Ap tounen nan tèt ou, se vre ou pran pitit ou. Men li pa fè ni dezyèm trimès, ni twazyèm trimès. Sa vle di li pral fè l yon lòt kote si w vle. Ou konprann? Sa enpòtan e, an tande koze mesye. An, gen menm men moun ki konn ba w jouman sa yo. Lè sa w rive sou ou, kisa w di tèt ou, ti gadyen? Lè moun yo di w kòmsi, a pou kote w te rive, ou tounen la ankò, humm? M gentan konnen, menm Bondye ki te sove Danyèl la, ki te sove Jozèf la, e menm li menm ankò ki di konsa, nou pap janm ke, men se tèt pou n ye, m konnen ke l ka delivre m. Ou konn sa. E ou kwè l gon plan pou ou tou? Wi. Ti pastè di l kwè Bondye gon plan pou li. Trè byen. Antouka, e gen moun ki di m frè, frè Luckson, bon menm si manman t al avè l, di manman an pa kite l al vann ankò. Non, m pa. Menm vann nan tou, depi kèk 15 jou m pa vle l al vann. Ou pa vle l al vann? Non. Wi, m pa vle l al vann, men li menm, li gentan abitye a vann nan, li toujou vle pou gen kòb nan men l. Yes, lè w al vann, pou konbyen kòb ou konn vann konsa? M konn vann pou 100 dola, 150 dola. Ou konn vann pou 100 dola, ou konn vann pou 150 dola? Ok. Èske jodi a ou t ap kontan wè manman w gon aktivite nan men l, l ap fè bon komès li, hein? Ou t ap kontan? Wi. Ou t ap kontan anpil? Wi, li t ap bon mwen, li t ap bon pou mwen. Kisa? Li t ap bon mwen, li t ap bon pou mwen. Sa k fè li t ap bon pou ou? Paske m t ap wè men m k ap byen viv avèk lòt timoun yo. Waw, waw. E 7 moun nan, m jwenn yon moun toujou. 7 moun please rele m. Ann bay manman yon bèl komès. M ap kontan. M ap vrèman kontan. Se jou l wi Bondye ap pase avè li. Oh mèsi madam Flericia di Sentespri alèv. Wi w ap santi prezans Bondye nan live la. W ap santi Bondye la. Ou wè la? Ou wè live la pa gon grenn mo ki deplase la. Tout moun santi yo antre nan anbyans lan paske yo di tèt yo waw m santi m ap viv. M bezwen 7 moun please. Pa bliye 7 se chif la pèfeksyon. Fè manman kado 100 dola. Fè sa. Retire l nan kòb biznis ou si w si kè w di w fè l. E pa paske m di w fè l non, men si kè w di w fè l. Yes, Bondye ap beni w, kontinye beni w davantaj. Ban m gade m wè epi ban m pran zanmi sa. Petèt kapab se youn nan dezyèm moun yo. Alo, Bondye beni w. Wi, Bondye beni w, Frè Luckson. Wi, alo. Wi alo, mwen se youn nan 7 moun yo, men m pa gen nimewo zèl la avèk cash app la, m pa konn si w te kapab fè m jwenn nimewo a pou m ka voye l. E transfè w ap fè? Non, m t ap voye l pa zèl. Oh, zèl la pi nan ba live la wi, ou pa wè l? E 7 80. Anben m mèt ba w l. 7 4 781. Wi, 921. 921. 57 66. 57 66. Wi. Dakò. Dakò frè Luckson, mèsi. Paske m gen yon temwanyaj wi, m pa konn si m ap gen tan. Li pa twò long men lage l frè m. Non, li pa twò long. Lage l, lage l zanmi. Li pa twò long, sof, ok. Lage l. M panse temwanyaj pa m nan, se temwanyaj anpil Ayisyen ki Ayiti ki ta renmen patisipe. De Ayiti, m te toujou ap gad live la, sèl patisipasyon m te konn bay se pataje. Men m te toujou di Bondye pou l fè m voye kòb mwen ba ou nan frè Luckson pou ede timoun. E gras a Dye li fè m bon nan Biden jodi a la m ap onore pwomès de ke a Bondye. Waw e pou Bondye fèl pou plizyè moun ki anba live la nan jou kap vin la o non de Jezi. Dakò. Yes. Sa n tande koze. Li te konn Ayiti, lè l Ayiti se pataje li te konn pataje. Alo Bondye beni w. Bondye beni w frè Nixon kòman w ye? Map beni avèk Jezi. Ya m vle beni ti pastè a avèk yon 30 dola kòm li fèt menm jou avèm ankò 17 septanm e fèt mwen malgre m pa genyen men jodi an map voye 30 dola ba ou sou zèl mwen abitye voye map voye l ba ou kounya la. Mèsi anpil e pou Bondye kontinye beni w Ok frè pam. Yes. Ok mèsi bokou. Yes. Deja m di mèsi e nap tann 5 moun nan 7 moun nan e Bondye ap fè m jwenn 7 moun nan avan live la fini nan mwens ke 20 minit e fè sa non. Tande, pandan w ap fè l la, ban m tou pwofite di sa, pandan w ap fè l la m pa konn ki dosye w gen devan Bondye, m pa konn ki pwojè w gen devan Bondye men di Senyè pandan m ap fè l la vizite m, pase wè m. Alo Bondye beni w. Wè. Bondye avè w frè m nan. A men, ou pa ka ekri m yon ti tèks. M wè nimewo a. A men, mwen wè nimewo a. Ban m voye enfòmasyon pou ou. Dakò. E... Se pa m non. Elson. Bondye avè w. Mwen voye 50 dola pou ti pitit la deja. Mwen vle voye 100 dola pou manman an tou. Ok. M swete Bondye kontinye beni w davantaj. Mwen zèl mwen zèl 50 dola la deja. M pral voye 100 dola pa pou manman an tou. Mwen pa konnen ki jan m kapab fè sa. M ta vle ede manman an kòmsi si l vle fè komès paske mwen gen bagay ki deja disponib men akoz ensekirite a m pa m pè antre. Ok. Men, men sa w ap fè m. Kòm mwen wè non an, e ban mwen pale avè w tousuit apre oubyen m ta fè w antre an kontak avè l epi nou ta kenbe kontak. Pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò sè m. M pa gen pwoblèm. M ap tann apèl. Dakò, yes. Ban m ba w lòt zanmi a gen la fè m. Alo? Yes. Bondye beni w frè Nixon. Bondye avè w. Ok, m vle voye kontribisyon an t ap mande a pou ti pastè a. Wi. Ok, m ap voye l sou Zelle, 100 dola. Dakò, mèsi anpil. So m fè senkyèm moun nan, pa vre? Ou bon? Wi, m panse ou fè katriyèm moun nan. Ah, ebyen ok. Mèsi, m ap voye l. Dakò, mèsi anpil. M te voye deja, m pa konn si nou te jwenn li, m pa tande anyen. Èske se Zelle ki fini pa 66 la? Ah, ban mwen, tann yon moman. 766, ban mwen, frè Nixon. Li fini pa 66. 781 921 57 66. Ok, ban mwen. 781 921 57 66. Yeah, yeah. Wi. Ok. E li menm. Dakò. Ok, mèsi, bye bye. Dakò. Nou salye w tou. Mwen voye 30 dola pou sèvitè a. Pou ti pastè, silvouplè. Dakò, mèsi anpil. Dakò. Yes, e n ap pwofite okazyon an pou mwen salye zanmi nou. E gras a zanmi sa ki voye mesaj ti pastè ban mwen. Misye rele Maël Cinéa. Ou konn Maël? Ou pa salye l non ti pastè? Donk, se t ap yon gwo erè si m pa ta salye Maël, paske se li menm ki fè m rankontre avèk frè Luckson. Anpil, anpil, anpil benediksyon tonbe lakay ou, se pou Bondye fè wout avè w menm jan l konn abitye fè wout avè lòt sèvitè toujou, li fè wout a Joseph, donk li fè wout avèk plizyè lòt toujou ke mwen menm mwen pa konnen. Men se pou Bondye fè wout avè w, ke benediksyon paw la l pa sot alè, men se atè, men se pou l sot anwo, dans le nom de Jésus, ke Bondye beni w. Dakò. Yes, e nap di zanmi sa mèsi anpil ki se Maël Cinéa ki te fè m jwenn ansanm avèk ti pastè ki ekri m anpil mesaj. Yes, antouka, nou bay Bondye glwa, nou bay Bondye glwa. Nou gen pastè Alcindor ki vle bay, tann, nou gen pastè Alcindor ki ap koute nou pastè Alcindor. Boston, depi Boston. Depi Boston, Etazini ki vle bay manman otorite ti pastè on konsèy. Nap tande w e lap tande w. Wi, men sa ke m tap di, anpil fwa ke nap, Bondye reponn priyè nou deja. Men nou menm, lè benediksyon yo tonbe, nou toujou panse ke nou pral priye pou Bondye ba nou repons. Pandansetan, Bondye deja fè l deja. Bondye fè w kwaze, pastè kwaze avèk frè Nixon zòn pa fè moun, c'est la bénédiction de Dieu. Il ne faut pas rater la bénédiction de Dieu. Aprè, ou pral regrèt demen. Donk, se menm kote ou jwenn benediksyon, sezi benediksyon o non de Jezi, sa se pou ou li ye pran l. Sa se konsèy ke Bondye voye ba mwen menm sèvitè l voye ba ou menm. Li tande frè m nan. Li tande. Ok mèsi frè Nixon pase wap fè yon bon travay. Mwen renmen w anpil nan non Jezi. Ti dakò frè m nan. Ou fè ti pastè ri. Wi wi epi m tou pwofite felisite tout dyaspora yo mezanmi mwen renmen nou anpil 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 sa nap fè yo se gwo bagay mwen renmen nou anpil nou sipòte frè Nixon anpil anpil sa son gwo benediksyon m jete rich benediksyon sou tout fanmi nou ak tout pitit nou mari sa nou fè beni o non de Jezi mèsi anpil. Dakò pastè. Yes. Bon, e sa m pap di anyen ladann, m ap jis epi ban m ajoute yon bagay. Ou konn sa m vle ajoute? M pa t ap di anyen non. M kwaze ti pastè nan lè n ap fèmen ane a a 50 timoun. Pa bliye, wikenn nan oubyen semèn k ap antre a nou ta dwe Okap. Nou pral pran 2 timoun, nou ta dwe al Gonayiv tou. Sa vle di n ap fèmen. Ou wè Bondye fidèl, avan n fèmen klotire a 50, paske m di 50 timoun woo! Si m gen pou m pran timoun apre 50 lan, se lòt ane. M kwè m manke w afè de 6 oubyen yon 7 konsa, yon bagay konsa. Ou wè, plizyè Bondye gentan wè, yè mwen menm Leko Sonsonn, nou gentan al fè rezèvasyon. Ou la Leko? Yè n gentan fè tout rezèvasyon, tout bagay. Plizyè Bondye wè m gentan sou demach, pase si mwen rive Okap, kantite timoun m pral wè, Gonayiv frè m nan, m ka tou rive a 50 lan. Li fè jodi a mwen kwaze ansanm avèk ti pastè. E pa bliye nan 50 lan nou gentan mete Fernando ladan. Fernando gentan nan 50 lan. Se bon dosye Fernando al gen dwa se demen si vin ou konprann nou jere sa. Fernando gentan nan men nou deja. Se sèl pran nou nou pral pran. Tout akò gentan fèt ant mwen menm ansanm avèk Abed. E Bondye fè m kwaze avèk ti pastè la. Sa pou moutre w ke M pa m pa t ap pale paske se li vin gen mwen menm ladan l. Men pou moutre w ke kèk fwa ou konn ap priye Bondye epi Bondye fè wout, li fè plan an deja. Antouka, n ap swiv, n ap kontinye swiv e n ap di Bondye kontinye aji e pou sa fèt. E ou wè lè Bondye ap fè yon bagay, li fè l pou tout, ni adwat, ni agoch, ni devan, ni dèyè, tout moun admèt, tout moun dakò. Ke Bondye fè l konsa. Ou wè m p ap ba w manti, m pa vle kòmsi pou ti pastè vin nan men m pou gen yon regrè de la pa de manman. Se konsa ke Bondye pran tan lap tann nan. Ou wè lè Bondye ap fè yon bagay, li fèl manman an kontan, e kòmsi pitit mwen nan menm toujou. Li gen aksè pou l pale a pitit li. Ou konprann? Lè m di aksè a, e pa telefòn, paske, ban m tou di ti pastè sa, nan fondasyon zòn pa fè moun. Timoun pa gen telefòn non, ou gen tablèt. Si w bezwen pale, se a yon direktè ki nan sant lan ou pale. Si manman w byen pale avè w. E wi, li gen tablèt. Oh, oh, e, talè, ah. Pase mizik tande. M pa ka ri. Ti biznis manman an. Pou ede lòt yo. M pa tande non sèm. Mwen di se pou nou kenbe ti pastè epi menm pou nou agrandi biznis manman an. N ap agrandi biznis manman an. N ap agrandi biznis manman an pou li ka ede lòt piti yo. Wi. Lòt pi gran piti. Wi. Anben, mwen pou kò m ap mete 200. Dakò sèm nan. Mèsi anpil pou sipò a. Ok, alright, bye bye. Dakò. Manman tande. Ok. E m pral pase yon mizik. Ti pastè ap kontan wi. M pral gade m wè si ti pastè ap konn mizik sa. M pral gade si ti pastè ap kontan. Pou NBS. Ou konprann? E m panse nou pran anpil ti plezi. Nou kontan, nou tande ti pastè ki preche. Ou konprann? E n ap kite ti pastè fè tout dènye mizanplas yo avèk manman li. E mwen menm tou m ap priye bò kote pa m pou volonte. Pa pou sa m vle a non. Pou volonte Bondye fèt. Ou konprann? Depi yon moun pral priye, pral di kòmsi pou e volonte l ki fèt, ou mèt konnen priyè sa li pa vyen de Dye. Lè w priye pou volonte Bondye fèt, fò w admèt ke Bondye gen dwa e pa ou l te vle a. Ou konprann? Mwen menm, bon, nou pa gon enterè vre nan timoun. Dayè ou pap janm wè m pran timoun mwen yo vin kòmsi timoun mwen pran deja vin nan live vin mande pou yo, non. Lè m ap kòmsi m bezwen achte manje pou yo, m pa m pran timoun yo m vin nan live. M pa la m di men manje oubyen si pandan mwen nan espas la m fè l. Men m pa pral al grenn timoun. Sa vle di m pa gen enterè m nan yon grenn timoun vre. Tou wè tout motivasyon nou gen la pase premye live ti pastè. Ou wè apre jodi a, se mwen menm, an di ekip la fè tout estrateji ki genyen. Lè y ap kouri pou n kouri, lè y ap manje pou n konnen, lè y ap bwè pou n konnen. Sa vle di tout, tout, tout sa enpòtan. E deja mèsi. Si w ta gen yon mo ou ta vle di chak moun k ap rele la pou yo ba w pi gwo komès, ki sa w t ap di yo ke sa? Gen ou mèt pale. Pi gwo komès? Wi. Alo? Vle di nan sans komès m ta bezwen oubyen? Non, alò gen plizyè moun ki ede w, ki sa w vle di yo? Ah, ok, ok. Chak moun, m salye chak moun ki k ap tande m la. Nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa, le kreyatè ki vin mouri pou limanite tout antyè pou sove nou. M salye nou, frè e sè k ap tande m la. Bondye beni nou, Bondye miltipliye gras li, favè l anvè nou. Ke Bondye kontinye ban nou sante pou nou travay, pou nou viv tou pandan ke nou sou tè a. Menm jan Eklezya di, pi byen viv, pi byen, bagay ki pi bon pou moun fè, se byen manje, byen bwè, jwi lavi w epi chonje gen krentif pou Bondye. Chonje ke Bondye rejiste, gen yon jou jijman, ke l ap rele nou tout an jijman pou sa nou fè ki mal. Pa bliye, asepte Jezi, sa k poko asepte. E sa ki asepte tou, kenbe fèm pa lage, paske sali è pèsonèl e lanfè egziste, paradi egziste. Fè chwa, bay tèt ou yon kado. Pi gwo kado se asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou o dènye jou pou al nan syèl, pou pa al nan lanfè etènèl. M di chak moun mèsi ki te dakò tande m, ki te dakò tande ti pastè, e mwen beni Bondye. Bondye frè Luckson ap sèvi a mwen beni l e m beni frè Luckson tou Bondye sa ki bay frè Luckson kapasite zantray de mizèrikòd pou ede moun ki pa genyen frè Luckson Bondye beni w li beni ministè sa se bon ministè ki piti ke Bondye ale lwen avèw ke Bondye ale lwen avèk ou nan ministè sa frè Luckson. Ke Bondye pwoteje w kont tout pyèj, kont tout danje, kont tout aksidan ki te ka vin sou wout ou frè Luckson. Ke Bondye beni ministè a, se yon gran ministè li ye e Bondye ke Bondye pote pèmèt ministè sa pote fri. Yes. Nan konfyans ke w genyen nan lafwa w, ke lafwa w miltipliye doub fwa pou ministè sa pote fri o dènye jou pou w kapab gen sali etènèl kote ki pap janm gen soufrans, ni doulè ni maladi. Bondye beni. Bondye avè w. Dakò. Ti pastè, kisa w vle di a chak grenn moun ki t ap gade w la? E se pa yon dènye fwa non, n ap wè. Lafwa m di m n ap wè ankò. Se pa sa? Hein? Pou tout tan. I gad manman l. Non, pastè ap vin nan moun, men fò m al pale. Yeah, wi, yeah, non, se sa, se sa. Wi, se enpòtan. Nan lavi moun pa dwe twò enkyè. Non, se sa, se sa, se sa. Wi, m ap ba nou ti ti tan nan jwe sa. Wi, remèsye men moun yo pastè, remèsye moun yo. Donk, chak grenn moun ankò ki t ap swiv nou la, mwen di nou mèsi deja e mwen redi nou mèsi ankò paske nou te dakò pran ti tan donk pou nou te kapab swiv mwen, ki moun mwen ye, ki kote m soti, ki nasyonalite m pou ta gen pil moun sa yo k ap swiv mwen. Donk, mwen di nou mèsi anpil, s on gras Bondye fè n. Paske otè a chante li di sa twò piti pou Bondye m nan paske pa gen anyen li kapab li pa ka pa fè. Li pa kapab fè. Li fè l jodi an e m kwè ke yon lòt fwa ankò l ap fè l. Donk, chak grenn moun k ap swiv mwen la, se pou mwen enjekte viris syèl la anndan nou, dekwa lè Satan ap takinen nou, se pou pwisans Bondye, se pou limyè Bondye travèse travèse nou, paske se pou Bondye pa lage nou, paske Bondye la avèk nou, ke Bondye beni nou. Nou konnen lè a rive, ann al sipòte NBS k ap bati yon gwo vila pou dyaspora yo. M ap make sure ke m toujou di l apre chak fen live, al sipòte, se menm travay la, okontrè NBS la avan nou, k ap bati yon vilaj, al sipòte. Bondye beni nou, e randevou, n ap ba w yon sipriz ankò a ti pastè. N a di w sa k tonbe.